Imajine w, ou se yon bèl timoun. Ou gen anpil bagay ou te ka fè nan peyi a. Gen anpil kòmsi bagay ou te ka travay, bagay sa yo, malgre peyi a pa ofri nou anyen. Men, ou oblije nan yon raje konsa, nan bouda yon pye bwa, ou oblije bay yon nèg ap sakaje w nan eta konsa? Ban m di w zanmi pa m, se pa fè m ta fè sa non. Konnen sitiyasyon enposib pou mwen. M gen 2 pitit, e tou, m pa gen rele, m pa gen reponn. M oblije, m kite timoun yo kouche lakay la, grangou, men m oblije al chache lavi a pou m te ka pote ba yo. Mesye, gade non peyi n ap viv. Bon, mwen menm pou byen di w, mwen m pa yon moun k ap viv isit. Men, m gen yon grenn bagay ke m ka fè pou ou. Parapò de jan peyi an ye, ou pa gen rele, ou pa gen reponn vrèman. Men, m tande nèg la ap pale, ou menm avè l, se yon bagay nou jis fè l pou 1000 goud. Men, mwen menm k ap swiv sa, mwen menm k ap swiv aksyon an, m wè misye rale 50 goud li lonje ba ou. Ey, mesye, kote w te ye? M te mele w nan ofis mwen? Sa pa enterese w. Bon, petèt, m konnen sa pa enterese m vrèman, wi. Men, gen yon bagay ki di, e m te ka di, moun ki bese tèt devan w, Bondye va leve l. Ou chwazi fè m malonèt, men, se pa sa ki enpòtan. M gon grenn bagay m ap fè pou ou. Verifye kòb misye ba ou a, pou w wè si l ba ou 1000 goud vrèman. Mesye oo. Oh! Apa e 50 goud misye lonje ban mwen pou tout sakaje l sakaje m sa? Kisa sa fè pou timoun mwen yo? E 1000 goud mwen te bay, m te mande l. Bon, pa enkyete w. Èske w pa ta renmen soti nan bagay sa w ye a, nan vye vi mizerab sa a? Wi, avèk plezi m ta renmen soti. A ki mwayen? E m pa gen anyen nan men. Se kisa sa ka fè? Konbyen sa pa ka fè anyen? Ou konn sa m ap fè pou ou? M ap fè w kado kòb sa a, ki se 100 dola ameriken. Oh! Bon, ou pa bezwen etone. M ap jis ba ou l pou retire w nan sa w ye a. Ou pral chanje l, w ap soti kote w ye a, w ap desann nan vil lan. Ou prale nan yon bank, w ap chanje l. M panse sa ap ka ede w. W ap chèche yon komès ou ka fè, jis pou ede w avèk timoun ou yo. Mèsi anpil tande. M ap fè bizou pou ou. Bon, sa pa tèlman enterese m. Non, kòmsi si w fè m kado san w pa mande m anyen epi vakabon menm te sakaje m pou 50 goud. Anben, jiskaprezan m ap fè yon ti bizou pou ou. Bon, jiskaprezan ou ka fè l, men e pa sa ki esansyèl la. Mèsi. Dakò, mèsi. M gen enpresyon al travay, e chèche kòmsi yon bagay ou fè, pa kòmsi mete w nan jan de vi sa yo ankò. Pase lavi an, malgre yo di w pa kite swaf dlo fè w bwè dlo nenpòt ki kote. Malgre w gen dòmi nan je w, pa kite l pote w pou lage kò w kenpòt ki kote. Enben, mèsi anpil. Dakò, mèsi. Wi. Wi. Kòm mwen fin ba w kòb la, ou retounen fè desann. Poukisa w pa tou ann ale, ou tou sòti, w al chanje kòb la? Ou a jis fè ti pwovizyon ou pote pou timoun yo tou. A wi, dakò, enpòtan wi. Anben, ann ale. Anben, ann ale.